Zanmi m yo, kòman nou ye? E bonjou tout moun. E fè yon pase yon bòn jounen. E m ap gade atravè rezo sosyo yo, e tout pòdkas, tout radyo, tout deba k ap fèt, tout se analiz k ap fèt. Analiz, analiz lojik, analiz gramatikal, analiz politik, men pa janm gon solisyon pou Ayiti. Nan moman sa, li pa lè pou n chita n ap fè analiz toujou. Se lè pou nou pran aksyon. Tout moun k ap fè analiz yo, ke nou wè kisa ki bon pou fèt, an nou sispann fè analiz, an nou mete men nan pat la, an nou fè aksyon pito, epi pou nou wè kijan pou n ka delivre peyi a. Paske analiz yo p ap delivre peyi a kote l ye a. Paske nou konn pwoblèm yo deja. Nou konn kisa pou nou fè, an nou mache, an n fè sa n gen pou n fè a, pou nou retire Ayiti nan sitiyasyon ke l ye a. Paske tan pale a gentan pase deja. Tan diplomasi a gentan pase deja. Se tan pou nou pran aksyon pou n wè si n ka chanje Ayiti. Kenbe la frè m yo.